Èske w te konnen malgre jan peyi Dayiti ap dewoule la, gon seri de moun k ap viv Ayiti la ki pa ta renmen Ayiti janm chanje? Sa misye di la? M pa konprann. Wi, m konnen w ka ap poze tèt ou kesyon sa, m ap di konsa, ebyen zanmi m pa fou. Ebyen si w ta vle konn vrè rezon an, pran ti chèz ba w, chita m pral ba w rezon an. Mezanmi, ban m fon chita, e jèn gason yo met api yo la. Wi, gon seri de moun k ap viv Ayiti la ki pa ta renmen Ayiti janm chanje, paske se la yo fè ti kòb yo. Ebyen m konnen laplipa nan ti pèp pa m lan alèji a verite, men depi se verite m ap bay li, apre videyo sa m mèt mouri. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Lontan, lè yon moun gen moun aletranje li voye yon 100 dola ba w, sa w fè? Ou achte yon ti sak chabon, w lote l, w a fè plis sou li, dekwa pou timoun yo ka jwenn yon de gode diri, yon twa gode diri. Men kounya la pa gen bagay sa ankò. Kounya la, depi yo voye yon 100 dola, yon 200 dola bay moun nan, sa l fè, l achte yon vye bwa telefòn, menm kote a vou pou tande li jounalis.